Kounye a la, pou chak moun, chak jèn fi tankou w ki nan biznis, malgre tout sa yo di yo de li, ki sipòte, ki simonte, ki mesaj w ap ba yo? Yo, mwen toujou fè l. Mwen toujou fè l nan tout entèvyou ke m ale, mwen toujou di jèn yo, li pa difisil pou kòmanse pwòp biznis pa w. E l ap pi bon pou ou lè ke ou fè l, paske olye ke ou kòmsi w fè 24 è de tan sou entènèt la w ap chèche oubyen ke w ap fè bagay ki negatif, peu importe, ou ka chèche nenpòt bagay pou w fè sou nèt la, sou rezo an, w ap vann, w ap santi kòmsi omwen w ap reyalize yon bagay nan vi w. Paske biznis lan se li menm ki pa w. Ou ka di se dezyèm oubyen premye bagay moun ka genyen, se biznis ou. Donk li t ap enpòtan pou chak kòmsi jèn chwazi fè yon bagay pou pwòp tèt ou, k ap itil ou demen si Dye vle. Dènye mesaj a chak moun k ap gade la, a chak moun la, malgre jan peyi a difisil, sitou an Ayiti, fi fè biznis, fè anpil kòkèt. E chak pwoblèm gen pwoblèm ensekirite, bagay yo pa ka stab, ou menm ou dakò kreye biznis an Ayiti. Dayè se plizyè moun ki pral jwenn travay, ki deja jwenn travay. Kisa sa vle di pou nou? Men, mwen ka di ke si nou tout chita nou di pwoblèm ensekirite ap pèmèt nou pa ka envesti nan peyi nou, nou p ap janm gen peyi. Paske tout moun ki envesti nan peyi yo, yo gade pwoblèm ensekirite an, yo gade sa ki pozitif lan tou. Ayiti pa sèlman gen bagay ki negatif, gen ki pozitif tou. Pa vin envesti nan peyi m al envesti nan lòt peyi. E jèn ki nan peyi m yo menm? N ap kite tout jèn yo ap depafini, ap fè bagay ki. A chak fwa ou fè yon antrepriz an Ayiti, ou bay de twa jèn travay, ou pèmèt ke gen mwens betiz ki komèt kote jèn yo. Se sa k fè mwen menm mwen te chwazi fè l. M pa di m pral pran 5, 6, 7 pou travay, men kanmenm ka gen de twa, omwen m konnen sa yo. M ap la ansanm avèk yo, chak mwa yo gen yon salè y ap touche, but.